L'apparence est souvent trompeuse. Tout ce qui brille n'est pas or. Pwovèb sa yo konn itilize pou faire des mises en garde, ki vle di, pou ede w resezi w chak fwa w twò kwè san rezèv, sans aucune vérification nan yon objè, nan yon istwa, osnon nan nenpòt sa w ta ka imajine. Ou pran 2 kòd telefòn ou bay prive w. Se ou. Tandis ke m ap travay avè w m mennen w nan syèl, ou di m kòd telefòn ou e prive w pa ka bay moun. Men mesye kòmanse ouvri sa tande. Ouvri sa legliz non. Kontwole. Kontwole tout telefòn. Moun nan pa vle bay kòd telefòn pou nou wè sa k anndan l. Met tchanpan deyò. Merci beaucoup. Ou sot koute pastè Armel Lafleur, qui est le dirigeant de l'Église de Dieu indépendante de la Porte Étroite ki nan lokalite Dèlma. Men jis avan, nou mande w pran kèlke segond pou w abone ak chanèl la, aktive ti klòch la epi kite yon like. San pèdi tan, n ap tounen nan koze a pandan n ap envite w swiv yon repòtaj avèk Maguerson Philistin. Se te yon vandredi 17 fevriye 2017, jij enstriksyon Jeudilien Fanfan rann yon òdonans ki voye responsab legliz endepandant Pòtetwat, pastè Armel Lafleur, ak dyak legliz li Jean Michael Lissin al jije devan tribinal kriminèl san asistans jiri pou detounman ak konplisite detounman minè swivan agresyon seksyèl sou yon demwazèl ki te gen 16 lane nan epòk la. Avoka pastè a fè apèl òdonans lan, depi lè sa a dosye a devan lakou dapèl. Se vre te gen yon ti pwoblèm nan konpozisyon tribinal la, Finalman, se mèkredi pase a, prezidant lakou a, nan yon òdonans, chwazi yon lòt konpozisyon, kidonk dosye a an eta, li sèlman rete pou sinifye enkilpe yo. Ki kote istwa sa kòmanse? Kisa k te pase egzakteman? Nou gen randevou ak prezime viktim nan akonpanye avoka l nan yon espas sou Dèlma. Mwen se ansyèn viktim Pastè Armel Lafleur. Manman m a papa m yo te konvèti an 97. Alò, si m ka montre w sa nan pyès sa, m vin rankontre avèk Pastè Amel an 2003. Dabò, pou vin manm nan legliz Pastè Amel Lafleur, fòk ou fè sa yo rele Cure d'âme. Yon dokiman chaje paj, chaje kesyon sou lavi moun nan, menm sa w te konn fè nan pase w, ak yon lis demon, an fonksyon repons ou bay pou konnen ki demon ki nan tèt ou. Manman jèn fi ak papa l te fè dosye sa a. Y ale pi lwen e de manière détaillée pou yo konnen ki tip de peche ke w te konn fè. E sa k fè ladan l yo te mande w ke si gen demon misyonè, si w te konn vòlè, fò w di yo si w te konn vòlè, e fò w di chak tan w te konn vòlè, poukisa w te konn vòlè, konbyen fwa w te konn vòlè, si yo te ba ou ak si yo pa t ba ou. Donk answit, si w te nan mari moun pou yo poze w kesyon. E se nan dat 12 avril 2006, pastè Junior Remy, sou lòd pastè Amel, fè cure d'âme pou minè a nan epòk la. Nan lis demon ki nan fèy la, tout tcheke pou tifi a. Pa ta di se dyab la menm ki prezan nan asanble. Tankou se te yè, li pa bliye anyen. Yo di ke m te posede pa Zuni, Freda, Dambala, Simbi. Donk, se, men se yo menm. Se yo menm ki bay pwòp dyagnostik yo, san ke m pa konnen. Èske yo se dè demonològ? Èske san ke m pa konnen pa kisa yo pase? E le verdict était tombé, sè ke yo di ke m te posede e ke m te marye, selon le pasteur Rémy, sous le leadership du berger responsable pasteur Amel Lafleur, que j'étais mariée avec un homme de couleur rouge et ke m te posede, ke m te fè yon pil ale retour. Lè sa w gen ki laj? Oh, 2006, je suis née en 90. Donk, m potko menm gen 16 ans. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Ann ale! Lendi 12 jwen 2006, pastè Armel Lafleur egzije paran yo pou vini nan vèy de nwi ak tifi a. Kanpe sou chè, pale an lang, pastè a desann mete men sou minè a, mande pou remèt li timoun nan aswè a menm, sinon dyab ap manje l. Lè pastè a vèy de nwi an fini, li pran m, l al avè m, epi nan maten, m raple m sa byen e byen, manman m di li ke, wi pa, se kounye a, èske m ap ka al ansanm avè l? Li di m, non, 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 si li retounen ansanm avè m lakay la, tout delivrans, tout operasyon sa k fin fèt aswè a la, m pral retounen ranfloure ak demon ankò. Aprè vèy de nwi, pastè ale lakay li Dèlma 75 ak tifi a, mete l nan yon chanm san kabann, se sèlman yon sak ki atè a pou l kouche ak yon bib bò kote l, se konsa lapriyè pa pastè a pral kòmanse. E kote m te ye a se te yon chanm yon ti jan aleka. Mwen, li vin yon lòt moman, li pote yon bagay ban m bwè, ke se Sentespri de Dye ki revele l pou m pran l. E lè l fin ban m bagay la m bwè nan vè gode, e yon gode, gode, e pa gode emaye non, gode aliminyòm, mwen santi m pa byen. Amel Lafleur plonje sou tifi moun yo tankou malfini, kòmkwa se Bondye k ap delivre l anba demon. Demwazèl la eksplike yo te gentan di paran l se ak demon li marye. Nilton p ap pale, l ap fè yon pil grimas. Epi l rantre, li kouche, li mete m kouche atè a, kote m te kouche a tou dayè, li vini, li kouche, epi Amel vyole m la. Li konyen m atè a kòm se, èske se li swadizan di ke se Bondye k ap delivre m kote m ye a? Sa pa t sifi. Nan kèk èdtan ankò, pastè a rantre nan chanm nan ak de lòt frè, li di. Leve tchanpan, leve tchanpan, ap vin al benyen, vin al benyen kò a, leve tchanpan, vin al benyen kò a. Li vin leve demwazèl la pou al benyen l, paske Amel pral remèt konpayèl li Michaël Lissin pou kontinye travay sa. Sa m te viv kay Amel la, vyòl Amel la, lè Amel detripe m nan nwit lan, sa potko janm anyen. Gen pastè legliz, lè yo wè jipon, zèl pouse nan do yo. Lachè fèb, se modpas pechadò. Koken pase yo, pase chat pa genyen. Se nan yon ti chanm nan lakou kay Michaël, minè a ta pral konnen yon lòt peripesi san parèy. Sitwayen sa pa t sispann bat li, vyole l epi fòse l rele l papi. Prezime viktim nan rakonte li pa t gen okenn entimite ak mesye sa yo. Michaël vini, Michaël pran m. Menm si espas sa piti, l ap frape m nan mi. L ap frape m anndan. M rele anmwe, pa gon moun ki vin pote m sekou. Madan Michaël, li rele Stani, se Stani. M ap rele Stani, m ap di manmi, m ap rele manmi Ka, m ap rele tout non ki te ka genyen. Paske tout moun te konn rele l manmi, manmi Mika. M ap rele manmi Mika pote m sekou. Oh, w pa tande demon an. Oh, m pa pitit, m pa manman demon. Sa se lajounen. Men leswa, lè Michaël rantre nan chanm nan, m pa t janm dakò. Michaël tèlman bat mwen lè m rantre nan chanm nan pou m kouche ansanm avè l. Krache nan figi l, kòmkwa se pou chase demon, imilyasyon yo pa t piti, tifi a vin tonbe ansent pou Michaël Lissin ki ba l remèd, fè l jete l, selon sa li eksplike. Yon moman li di k te difisil anpil pou li ak doulè tout kalte. M vin ansent, li te yo te vin di legliz la ke fò m fè 3 mwa fèmen. Men Amel pa t gen dwa, kòmsi li vin kanpe l, lè Amel vini, Amel pa wè m non. Amel pale avè l a 2. Donk, li vin fè konprann ke se yon lòt gwo dimansyon espirityèl, gwo operasyon k ap fèt. Donk, legliz pa janm wè m. Men tout semèn m fèmen anndan. Alò, lè m di w m pa janm ka sòti a, menm twalèt pou m twalèt se anndan yo ban m bagay anndan, m fè l. Pou, paske m tèlman pa t byen, m gen doulè, m gen gwo doulè, gwo doulè. M pa al kay doktè. Mete sou sa, demwazèl la fè konnen jan Michaël Lissin konn vini ak tout madanm ni nan ti chanm nan, l ap manyen tou de. Michaël Lissin san dout te anvi fè ti krèy li ak pitit fi moun yo aprè pou al preche legliz. Y ap fè bagay, mwen la, y ap fè bagay, n ap fè bagay. M pa ka di non. Li gen fanm ni la, li nan kouche nan mitan de fanm ni. Sa vle di l ap manyen nou tou lè de? Wi, j'étais une victime consentante. Li rekonèt sa wi devan kabinè d'instruction. Jwèt se jwèt, kochèt pa ladan l, tifi a pa t dwe ansent, Amel Lafleur pa kite Michaël monte chè a ankò. Li sou sanksyon, men san l pa bay okenn eksplikasyon ak legliz. Gen anpil moun ki aprann tifi a te vin ansent, yo kite legliz la pou de mesye sa yo. Gen nan fidèl yo kabinè enstriksyon te tande kòm temwen, yo menm tou eksplike de mesye sa yo efektivman maltrete demwazèl la. Pou sa m wè k ap pase nan legliz Bondye jodi a wo. Hey. N ap raple se pou pwòp volonte l Amel Lafleur te deside chanje non tifi a, rele l pito Esther. Tout moun nan legliz la se sè Estè, sè Estè. Se 9 me 2019, demwazèl la pral sove, men mesye yo ki sanble te gen yon lòt plan, te deja fè legliz konnen gen yon mirak ki pral fèt, sè Estè p ap la ankò, se yon ti bebe k ap vini. Fo, jèn tifi a sove anba lanmò sa a. Tout preparasyon ap fèt, yo achte kouto, yo pa kite m sòti, gen tout bagay ki vin vini, nouvo dra, nouvo sesi, nouvo se lòt bò. Epi, men nan aprèmidi yo te di pou tout aktivite kanpe nan kay lan a 4 è. Pandan pou tout aktivite kanpe nan kay la a 4 è, tout moun ap fè sa yo gen pou yo fè anvan. Epi, men kote mwen menm mwen te konn al benyen an, oke, se pa t menm kote lòt moun yo benyen an. Paske yo di m gen demon, demon pa ka benyen menm kote a tout moun. Epi, pandan ke mwen menm, moun nan li menm li ban m al benyen, men e pa t Michael non lè sa, se te yon lòt mesye ki te kanpe ap veye m. Epi pandan m rantre nan douch la, misye fè yon vire, m sove. Fòk nou di, selon enfòmasyon nou dispoze, nan legliz endepandant Pòt Etwat, Armel Lafleur ap dirije, ou pa janm tande kote yon ti gason posede, men pito jenn tifi. Ou pa ta di zafè posesyon sa, li sexiste. Nan legliz sa, yo aprann viktim yo gen santiman pou bouwo yo, se sa yo rele yon sendwòm Stockholm, kidonk, tout sa chèf legliz la fè se nòmal, se Bondye ki mande sa, anpil nan viktim yo vin abitye, podyab. Antouka, jij enstriksyon Jeudilien Fanfan ki te enstwi dosye sa te jwenn bon jan prèv pou voye Amel Lafleur ak Jean Michaël Lucien al jije, jan atik 300, 344, 345 ak atik 278 kòd penal modifye pa atik 2 dekrè 6 jiyè 2005 sou agresyon seksyèl mande sa. Kouwè l ye la, li rete pou lakou dapèl tande dosye sa pou konnen si tout bagay te kòrèk nan kabinè denstriksyon. N ap raple demwazèl sa ki te lekòl lise Marijàn pase 3 lane san al lekòl nan men 2 mesye sa yo pou tretman, paske selon yo li te posede, li te konn tounen koulèv elatriye. Alòske, nan menm epòk sa, nan lekòl li te ye se bèl nòt. Kolèj Ernst Padill t al kontinye etid li, bay yon atestasyon ki pwouve demwazèl la te travay byen lekòl, li pa t gen okenn pwoblèm. Pou kouwè l ye la, jèn fi sa ki lisansye nan dwa te loreya dezyèm edisyon konkou Mes idées en 180 secondes. Menm si Armel Lafleur anpil fwa nan mesaj li yo raple lajistis peyi l se lajan ki pale, demwazèl la sou bò pa l kontinye ap mande jistis. Paske je n'ai plus rien à perdre. Sa m te gen a pèd la, m pèdi l. M pèdi 3 zan, m pèdi onè m, m pèdi entegrite m, m pèdi sa k te fè m, m pèdi adolesans mwen lakay li. Li pran adolesans mwen trè mal. Men erezman, Bondye nan syèl la fè jodi a, m gen ase zam pou m konbat li e m ap konbat li jiska ma mort. Alelouya! Ayayay! Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w! Antouka yo anpil kantite jèn fi k ap konnen move moman anba men pastè legliz ki ap fè gwo presyon sou yo pou pa denonse yo. Demwazèl sa li menm di li pa pè. Pou lajistis pini l, pou lajistis frape l, pou lajistis dekouraje tout lòt Amel Lafleur k ap fè sa l ap fè deyò yo. Si ke nou t ap konnen konbyen pastè k t ap vyole dwa moun, si n t ap konnen konbyen pastè k ap manyen pitit moun mal, si n t ap konnen konbyen pastè k ap defilfware pitit fi moun deyò sa a, dosye Amel la, si Amel Lafleur li jije, li kondane, se yon egzanp li ye. E l ap dekouraje anpil bandi. Maguerson Philistin. Antouka, lè aparèy jidisyè a resi kanpe sou 2 pye l nan lakou lakay, pastè Amel ava jwenn jistis. L'inverse est tout aussi possible. Si tout sa dam nan di la nan temwanyaj yo se verite, lajistis ava kanpe bò kote l. Mèsi pou pasyans ou ak atansyon w. Non pa m se Johnny Zetrène.